Pwomèt nou ke m ap vin avèk klarifikasyon pou nou. Moun ki te poze kesyon sou PPP, PPP, sa se Paycheck Protection Program nan. Alò, li fasil wi, men nou konnen ke se lajan Leta. Fòk nou konn kijan pou nou sèvi avè l. E pou aplike pou li, ou gen dwa ale nan bank ou, sa ap ede w tou. Lè w pran kòb sa w aplike pou li, sa yo rele Paycheck Protection Program nan, 75 pousan nan kòb sa a sipoze ale nan payroll. Sa vle di ke anplwaye w yo, il faut ke w kapab rele yo pou yo kontinye travay, pou yo kontinye peye yo. E si genyen ladan ki deja ap pran kòb unemployment, se yon no, no, no. Yo pa kapab ladan l. Sa ekstrèmman enpòtan, fò w kapab fè ti envestigasyon sa a. E kòb sa a ke w ap jwenn nan, ou gen dwa ale si biznis ou ap mache. E ke kounye a l louvri, e li aktif, tankou yo di l nan sistèm Leta bò isit, ou pral nan bank ou, ou pral aplike, paske gen yon ekip bank, yo menm yo responsab pou bay kòb sa a. E kòb sa a ou gen dwa pa remèt li, se sa yo rele, ok, forgivable, ok, loan nan. Sa vle di ke depi ou fè sa yo mande gen kondisyon. Mwen di ke kòb Leta ou pa jwe a sa. Sa yo mande w pou fè avè l la, fò w fè avè l. E fòk gen yon moun ki fè bookkeeping pou ou, fò w gen yon CPA. Sa vle di ke lè w pral aplike, y ap mande w yon seri de detay ke biznis lan la, li egziste. Kounye a la, y ap mande w depans ke w fè. Yo pral gade tout bagay sa yo. Moun ki labank lan ki responsab pou ede w avèk aplikasyon an ap mande w tout detay ki nesesè yo. Lè w fin kalifye pou li w resevwa li, sa w pral fè avè l, sa ekstrèmman enpòtan, 75 pousan ale nan payroll, 25 pousan an se pou peye lwaye, pou peye itilite tankou kouran, ok, de twa lòt bagay ke w gen pou fè nan biznis lan. Il faut que moun sa a yo, ou kontinye peye yo nòmalman. E pou gen plis detay, kijan pou aplike, kijan pou fè aplikasyon, m konseye w nan bank ke w genyen account pou biznis lan, se la pou w ale, pou al pran tout detay, gen moun ki fè sèvis sa a anndan bank lan, epi y ap ede w san pwoblèm pou ke ou pa gen pwoblèm avèk Leta. Kounye a la, fò w kenbe sa yo rele de dosye. Sa vle di fò w gen yon CPA, fò w gen yon bookkeeping ki lè ke apre tan fin pase, kote pou ta al remèt lajan an. Ebyen kounye a, ou pral aplike pou ke ou pa remèt li. Men gen kondisyon. Kondisyon yo trè klè. Il faut que 75 pousan nan kòb sa a, ou envesti l nan moun ki ap travay avèk ou. Sa vle di ke se payroll ke w fè avè l. 25 pousan an, se li menm ki responsab pou peye, tankou m te di anvan, lwaye, pou peye pou kouran, pou peye pou yon ti reparasyon. Men chak sa w fè, fò w kenbe resi, paske se avèk sa a, lè pral rive, ok, apre 6 mwa, kounye a pou ta kòmanse peye pou al remèt lajan, y ap di w non, piske sa nou te mande w pou te fè a, ou fè l, moun yo rekòmanse travay, ou peye yo chak semèn oubyen chak 2 semèn, epi kounye a ou bay resi 25 pousan ou depanse l nan itilite, nan repare, nan peye yon seri de bagay ki gen rapò avèk biznis lan, ebyen kounye a la yo lave sa, ou pa gen pou remèt kòb sa a, se yon fason pou yo kapab ede w. Sa se youn. Lòt aspè, nou konnen ke nou nan Florid, anvan anyen gen siklòn. Gen yon lòt loan ki egziste, ki rele Economic Injury Disaster Loan Emergency Advance. Sa menm, sa bèl nèt. Li la pou small business, ki gen mwens ke 500 anplwaye. Moun ki gen sole proprietorship, yon kontraktè endepandan, yon moun k ap travay ak tèt li. Sou kesyon covid 19 la, non-profit òganizasyon ki yon 501 C 19, yon òganizasyon de veteran, moun sa a yo kapab aplike. Il suffit que, tankou m di, ou gen mwens ke 500 anplwaye. Pa gen pwoblèm ditou. Sa ki enpòtan, al labank ou. Monte sou website ki rele sba.gov pou pran bon jan enfòmasyon. E sa ki pase ankò, pou n kapab repete sa yo rele CARE Act. ki bay kesyon bay stimulus ke nou pale a, 1200 dola, epi 2400 pou moun ki marye, epi yo ajoute yon 600 dola pa semèn pou moun ki aplike pou unemployment small business. Ok, sa ekstrèmman enpòtan. Gen lòt moun ki ap gade, ki di ke ti kòb sa ke yo bay la, li pa sifi. Il faut que yo ta vini avèk plis kòb pou kapab ede moun. E pou yo kapab ede w, yo pwopoze ke kounye a, yo pral vini kote yo pral ba ou yon 2000 dola yon fwa, epi kounye a la, chak mwa, w ap kapab resevwa yon 1000 dola. E se repibliken yo ki vini avèk pwopozisyon sa, y ap analize l pou yo wè ki kote sa pral mennen yo. E nan sans sa, depi l pase, paske jan sitiyasyon an ye a, jan moun pèdi travay yo, jan sitiyasyon ekonomik ye, moun ki te sipoze resevwa 1200 dola jiskaprezan, y ap tyeke ki kote kòb la ye, yo pa ka jwenn li, li poko rive. Swa yo pral voye l pa lapòs, swa ke yo pral fè direct deposit. Sa depan, paske nou konnen ke se lajan Leta, gen anpil koulwa k pou pase pou yon seri de bagay fèt, e tèlman gen moun ki p ap travay, tèlman gen pwoblèm, website ki genyen irs.gov a, anvan anyen, ou rantre ladan l, li montre w se yon erè. Swa ke w mete move enfòmasyon, men ou menm ou konnen ke w pran pandan sa yo mande w la, ou bay bon jan enfòmasyon. Pa bay tèt ou pwoblèm. Ou gen dwa pa jwenn li kounye a. Men sur et certain, depi w kalifye, w ap jwenn li. Si w pa t fè direct deposit, la a se yon lòt pwoblèm. Men lè w rantre pou al tcheke pèman w, premye sa yo mande w la, lè w mete sosyal sekirite, epi kounye a w mete dat de nesans. Men gen yon bagay ke yo mande w pou pa bliye, yo mande w gross income, tout lajan ke w fè pandan ane a. Epi anba nan liy anba a, yo mande w konbyen kòb ke w dwe oubyen konbyen kòb ke w resevwa. Fò w fè l byen avan pou ale nan lòt paj la, kounye a pou yo mande w enfòmasyon sou bank ou, epi kounye a pou yo di w ke y ap fè direct deposit pou ou. Pran yon ti pasyans, paske yo fèk fè yon ti travay nan website la, e ke sa ap yon ti jan amelyore pou ou menm ki pral tcheke. Ou nan Florid la, gon bagay ki enpòtan pou w konnen. M ap ajoute l, m fè ti rechèch pou nou, e m ap ajoute sa pou nou. Gen Paycheck Protection Program nan PPP a ke m pale, ki yon koze federal. Gen Florida Small Business Loan Program ki enpòtan tou. Gen Microfinance, mikwofinans, yon pwogram ki garanti. Pou konnen sa ki la pou ou nan state Florid la, se yon grenn bagay pou fè. Al nan deo.gov. Ok, lè w rantre nan deo.gov a, se depatman pou opòtinite ekonomik. Ok, l ap di w tou pou sa k gen rapò avèk sitiyasyon ke n ap viv la kounye a la, kote moun oblije ret lakay yo. Ok, ou oblije tcheke pou wè tout kote ou kapab fè yon ti kòb. Men si w bezwen pran plis enfòmasyon, sa yo rele Paycheck Protection Program nan, se SBA.gov. SBA.gov, kote la a w ap kapab genyen maksimòm enfòmasyon ki pou ede w. Lòt sezisman ke m ap ban nou, alò premye sezisman se paske gen moun k ap tcheke ki pa konn ki kote 1200 dola ap soti, pandan ke y ap fè yon lòt pwopozisyon kounye a Nancy Pelosi ladann e ta Toshiba ladann, moun sa yo se reprezantativ yo ye, yon pakèt demokrat, senatè avèk depite k ap gade pou wè si yo ka vini avèk yon stimulus ki ap pi bon. Si yo voye 2000 dola, e 2000 dola a, menm si ke w pa gen direct deposit, depi w se rezidan, ou se yon sitwayen ameriken, ou gen kat pou travay, ou sanse kalifye pou resevwa l. Sou ki fòm ke y ap voye l pou ou? Sou fòm yon kat de kredi. Ok, e gen plizyè enstitisyon ki anndan, ok, kote ke w ye a, anndan kominote a, anndan eta ke w ye a, kote ke kòb sa a kapab vin jwenn ou san pwoblèm. Premye enstalman ke y ap ba ou, yo gen dwa voye l sou fòm de kat pa lapòs pou ou, se 2000 dola, epi chak mwa, y ap ba ou 1000 dola. Sa ka ale antre 10 e 12 mwa jiska 1 an pou kapab ede w kenbe an atandan ke tout bagay ekonomi an retounen nan plas li. Alò, youn nan bagay ke m t ap li ki enpòtan pou moun yo konnen, gen anpil bagay ki sanse ap parèt kounye a, e tout moun pral mande kisa li ye. Pa egzanp, si w se yon sitwayen ameriken, Ou marye avèk yon moun, se yon tax ID ke l te genyen pou l travay, imajine w sa k ap rive kòb stimulus la. Asireman ou di m ou se yon sitwayen ameriken, wi, w ap resevwa kòb la. Ni ou, ni moun nan p ap resevwa kòb la. Mwen li l, mwen reli l, m sezi, paske m di, petèt gen anpil nan nou ki nan kominote ayisyèn nan, e sa rive, e ke nou marye a moun nan epi kounye a la n ap tann pou yon ti kòb tonbe. Sof si moun nan nan lame amerikèn. Ou kapab resevwa l. Alò la, sa se son dè enfòmasyon e an vrak ke mwen pran, ke mwen vin la a jodi a, nan One Palm Show, ansanm avèk Mitan Kafou a, pou m pataje avèk nou. Li enpòtan pou nou konnen ke lè se Paycheck Protection Plan nan, nou kapab ale labank nou. Pou nou rankontre yon konseye nan bank lan ki pral ban nou dè enfòmasyon ki jan pou aplike. L ap di w kisa l ap bezwen nan men w pou w kapab aplike. Youn nan bagay ki enpòtan, si w gen yon ti biznis, fòk li aktif, fò w ap travay. Sa vle di ke se pa yon biznis ke w te genyen, se yon biznis ke w genyen e ke kounye a, pandan pwoblèm sa a ke nou ye la a, e ke ou p ap fè kòb. Ou pa ka peye anplwaye, ou pa gen rantre. Sa vle di ke la a, ou nan posiblite pou aplike pou sa yo rele Economic Injury Disaster Loan Emergency Advance lan. E silvouplè, sa k pi bèl la, e y ap ede w, w ap wè konbyen ke w ap kalifye pou li, e gen kòb nan leta pa w la, tankou m di w, depatman pou opòtinite ekonomik ki nan Tallahassee, enben, DEO, w ap rantre sou li pou kapab konnen ou menm ki gen ti biznis lan, ki jan ou kapab kalifye. Pa bliye, si ke w ap aplike pou Paycheck Protection Program nan, PPP a, ou ka repeye l, ou gen dwa pa repeye l tou. Tou depan de kijan w fè l. Paske yo ba w kondisyon yo. Il faut que 75% nan kòb sa a, li ale pou kapab peye anplwaye. Ou rele tout anplwaye w. Sur et certain, tcheke pou wè si gen anplwaye w ki ap resevwa ouben k p ap resevwa unemployment. Si l p ap resevwa unemployment, li pi bon. Si pandan w pral rekòmanse peye l la, il faut que l kanpe resevwa kòb unemployment ke l ap resevwa a. Sa pral pèmèt ke li kapab kalifye. Men nan menm kesyon ke n ap pale de small business e SBA.gov a, se la pou n al tcheke. M ap raple nou tou, nou kapab gen de mwayen pou nou jwenn de twa lòt ti kòb. Sa depan de ki kategori ke w ye. Gon w bagay ki rele NAICS. Ok, NAICS sa, se North American Industry Classification System, yon sistèm de klasifikasyon pou biznis Ozetazini. Sa vle di ke, pa egzanp, si w nan retail, ok, klasifikasyon w nan NAICS la, se 44 45. Si w nan wholesale, se 42. Sa vle di ke fò w gade kod la sou SBA.gov pou w wè biznis pa w la, ki kote l tonbe e ki jan de loan ki disponib pou ou, silvouplè gade loan ke w pap repeye, loan ke w ta sipoze repeye, men si w ranpli kondisyon ke yo mande yo, menm jan avèk PPP a ki di ke 75 pousan ladann nan sipoze al jwenn al nan payroll pou peye anplwaye, 25 pousan pou peye itilite, sa vle di pou peye lwaye, pou peye elektrisite, pou peye netwaye, ok? Depi w kapab pwouve sa nan fen, ok, sizyèm mwa a oubyen douzyèm mwa a, ebyen lè sa a, kòb sa a, si se yon 10 000 dola, ou pa gen pou repeye l ankò. E gen de bagay ki ka pase ke ou kalifye pou yon kòb ki bokou pli elve. Small business, fò w gen mwens ke 500 anplwaye. Alò, gen loan pou tout kalite biznis. Si w bezwen plis enfòmasyon, pa ezite. Ou kapab toujou email nou nan mitankafou@gmail.com. Non pa mwen se Marc Lubin. Ou gen dwa kontakte One Palm Show, l ap kapab ban mwen enfòmasyon yo. Epi, kòm mwen toujou di, fason pou nou valorize tèt nou, pou nou fè l pi byen, se ale nan sous la dirèkteman. Lè w monte sou sba.gov oubyen deo.gov, deo.gov, oubyen sba.gov ou sba.gov, w ap genyen tout enfòmasyon sou PPP, sou Economic Injury Disaster Loan Emergency. Si w gen yon 501 C3 oubyen ou gen yon 501 C19, oubyen ou se yon òganizasyon de veteran, ebyen nan sitiyasyon sa a li ye a, nou tout soti pèdan paske pa gen anyen k ap rantre. Se plis soti, paske nou oblije ret lakay nou. Dans ce cas, pran des enfòmasyon toutafè presiz, lè sa a w ap kapab konnen. Bank yo enpòtan pou n al pran enfòmasyon. Chanm de komès ki egziste swa nan Miami, swa nan Broward, oubyen nan West Palm Beach, chanm de komès ayisyano-ameriken, ebyen n ap tcheke yo, epi la a, y ap kapab ban nou enfòmasyon. Nan Miami, nou ka toujou ale nan sant la. Sant la, se yon sant kominotè ki bay tout kalite enfòmasyon ke w ap chèche e gen moun la ki pou ede w. Pa ezite. Nou menm, nou disponib pou nou fè dè rechèch, pou nou vin ba ou dè enfòmasyon. Silvouplè, pa ezite. Voye yon email ban nou nan mitankafou@gmail.com, tcheke avèk One Palm Show, epi lè sa a n ap toujou kapab tounen de tanzantan pou nou ba ou ti enfòmasyon tou kout ki kapab ede w pran de meyè desizyon, paske lè sa a ou valorize tèt ou, ou byen enfòme, ou kapab pran yon desizyon ki ap bon pou ou, pou fanmi w e ki ap bon pou kominote a tou. N ap di tout moun mèsi e a la pwochèn.